M ap salye nou, m fè videyo sa a jis m pote yon konsèy, yon mesaj pou nou. Espesyalman pou moun ki ap travay ak kanè ki pa pou yo. Deja nou konnen jan de aksyon sa yo, yo se gwo danje ki ka mete vi nou an danje, vi fanmi nou an danje. Sof ke mwen la pou m ede nou, pou m konseye nou pou nou ka fè sa ki bon. Si yo ta kenbe nou ap travay sou yon kanè ki pa pou nou, kanè sa a, y ap pèse l, epi moun sa a, li gen tout chans li pou yo depòte l. Mwen konnen lavi Chili pa fasil, mwen konnen li difisil pou moun nan jwenn travay san kanè, men tou, fòk sa yo pa fè nou pran yon chemen ki negatif. Toujou bat pou nou fè sa ki bon, toujou efòse nou chak jou pou nou ka pran bon wout la pou demen pou fanmi nou, pou nou menm pou nou pa viktim. Mwen la, se pou m pote nou bon nouvèl pou nou, pou m konseye nou, men se nou menm k ap deside pou pwòp tèt pa nou. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo.